yo ap negosye, gen lòt eskòmòtè, m pa konn si e eskòmòtè nan fanmi ki gen koneksyon fanmi an, ki konn tout detay, ki konn itilize telefòn tou pou fè kou pa yo. Yo konn mande w yon bagay ki pa twò wo, e lè w konnen se yon ravisè yo bay li, se yon eskòmòtè akote, ki li menm li tou pwofite sikonstans lan, li jere tèt pa l li menm. Li rele w, li jere tèt pa w, li jere tèt pa l, e aprè w ap rann ou kont, se pa t vrè vrè ravisè yo. Donk, fuit sa yo, yo konn sòti nan fanmi an tou, Guerrier. Pa egzanp, swa fanmi ap negosye avèk bandi yo, epi kèk malveyan, move je nan antouraj ki okouran de sa, epi ki wè moun yo tèt yo cho, epi ki tou fè yon kout fil tou, yo pran yon bagay ki pa gwo, epi yo chatre kòb la. Donk, kounye a, ou pral oblije bay kantite yo te mande w la avèk vrè ravisè yo kounye a. Epi gen yon lòt dil ankò pou n konnen nan kesyon kidnaping lan. Bagay terib. Bagay terib sa n ap di la a. Gen yon lòt dil ki fèt. Gen yon nèg ki te gen dwa kidnape w, Guerrier, li pa konnen si w sot nan fanmi ki gen gwo mwayen. E pa sa m di w pa sot nan fanmi gwo mwayen, ou pa vin nwi kanmarad la la. Donk, li menm li te fè kòb manje li, li te mande w 100 mil ayisyen, yon 200 mil, yon 300 mil, li poko maton. Epi yon lòt nèg menm menm, sa pale de soutretans lan, ki konn nèg la, ki konn sa l vo, li peye w sa w mande a, epi l pran l nan men w. Epi kounye a pou l negosye avèk fanmi an. Si w pa t konn sa k te nan men w la. Vwala. Donk, dènye ka an dat se ka dam Rue des Miracles lan. Sa vrèman espektakilè. Moun ki viv li, li t ap viv li, jènjan sa a ki pataje li, ki t ap viv ka a. Donk li piblik. M kwè li prèske piblik, li pataje l avèk anpil moun. Donk, kote l mande nou, fòk nou pran anpil prekosyon, paske sa li menm li wè avèk de zye pa l la, donk sa te vrèman twouble misye. Misye te eseye pataje l avèk yon gwoup de moun. Donk, nou ta tou senpleman fè yon ti pataje li avèk zanmi oditè yo. Nou menm n ap fè yon tande. Paske m konnen talè nou pral mande m voye l pou nou. Ban m tou voye l pou nou. Paske mwen bagay mwen pataje ansanm avè nou la, pa eseye ban mwen limyè ladan l. Mwen Pòtoprens la, m nan ri dè Mirak, zòn Kapital Bank. Pandan m kanpe, machin mwen te gen yon pàn, y ap rezoud pàn nan mwen. Epi bizaman, gon yon Land Cruiser ble k ap monte nan ri dè Mirak la. E gon lòt machin ki vin san plak, ki vin anfas machin nan. Mesye, pandan machin nan san plak la vini an, sa misye gon pakèt, gen de moun ki an inifòm BLTS, gen nèg ki an krèm e ble, gen nèg ki gen inifòm BIM, gen nèg ki an sivil, yo tout desann a zam manch long, yo pwente sou Land Cruiser ble a. Yon sèl machin, mesye. A premye vi, lè m te anba, m konn wè BLTS. Lè m gade, si gen 6 nèg, ou ka wè de nèg an BLTS, yon nèg an krèm e ble, yon lòt nèg an inifòm BIM, yon lòt nèg an inifòm tou de ble, yon lòt nèg an sivil, m pa konn kisa w ye. Yo pwente machin sou, yo pwente zam sou Land Cruiser ble a. Land Cruiser ble a te gen yon fi, yon gason ladan l, men yo pran ni fi an, yo pran ni gason an, yo rantre nan lòt machin yo ye, machin yo a san plak, li pa machin lapolis. Yo rantre ladan l, yon lòt menm pran machin Land Cruiser a, yo kondwi li ale. Nèg yo, sa k pi dwòl la, nan inifòm ki sou nèg yo, gen youn nan nèg yo ki gen yon tenis nan pye l. Li gen yon inifòm BLTS sou li, yon tenis nan pye l. Yon lòt menm menm menm, m pa konn ki inifòm ki sou nèg yo, machin yo pa make BLTS, pa make anyen. Lè m ap fè tèt mwen travay, m twouve sa lapolis pa konn opere konsa. Pou mwen sa ta plis sanble yon kidnaping, bagay sa terib. Nèg yo inifòm lapolis, men yo nan mitan nèg yon sèl machin, li gen krèm e ble, li gen BLTS, li gen tout bagay ladan l. M pa konn kisa ki gen. M pa konnen. Nèg ki gen esperyans nan BLTS, nan lòt inite yo, na eseye kòmante sou sa. Bagay sa terib. Bon, men dam nan te, bon, pou respè pou fanmi li, donk nou pa ka fè pataj lan, dam nan te ap pale a fanmi l, yo te ba l yon ti brek, men e pye l ye, yo ta pral tepe bouch li, men yo ba l yon ti posibilite pou l te fè ti pale ak fanmi l. Donk, li gaye sou rezo sosyo yo, men pa respè, donk, pou fanmi pwòch dam nan, se te yon negosyasyon ki t ap fèt, m kwè, bon, m kwè li te 1 milyon dola. Bon, m kwè se pa bon dola, yon bagay de ce genre. M t ap tande kri dam nan ki t ap di moun yo, fanmi an, donk, vil, vil, èske li di fanmi an ya estime Piske 1 milyon dola plis ke vi l, l t ap mande lòt fanmi, lòt zanmi. Petèt nou te ke dwa pase l, se yon bourad ke nou ta ka bay nan yon sans, ou konprann sa mwen di w lan. Men kòm gen vwa ravisè yo, gen vwa youn nan negosyasyon an, m pa vle pou y al idantifye, pou petèt sa vin sèvi yon anmèdeman e pou dam nan. Men enfòmasyon ke nou jwenn ke e se machin patwon an ki te voye chofè an avèk dam nan. M kwè se yon biwo yo bay non konpayi an ki te nan blòk bò kafeterya an, bagay de ce genre. Men akoz jan zòn nan vin pa bon, yo vin jwenn yon lòt espas pou biwo a. Men yo te bwote, yo te kòmanse bwote, epi te gen sou biwo patwon an, gen bagay enpòtan ki te bliye, yo te oblije voye dam nan avèk chofè lan al rekipere òdinatè, bagay de ce genre kòmsa. Epi se nan moman y ap monte, epi nèg yo, donk, wè menm a machin nan, e ke yo ale. Donk, se temwayaj dam nan, li vrèman, bon, m wè l kenbe sanfwa l pou l fè negosyasyon an, t ap mande fanmi yo, e te mete telefòn nan sou speaker phone pou fanmi an te kapab tande l. Pwobableman genlè se ravisè yo ki te mande l pou l fè sa konsa, Guerrier. Epi, m kwè dènye mo nèg yo di yo, pèsonn lòt moun pa dwe rele sou telefòn nan, se moun yo k pou rele, e m kwè yo te mande kilè y ap rele yo, m kwè fanmi dam nan te di nou pa ka ba w yon dat paske nou pa t genyen l la, se moun k ap bat dlo pou fè bè nou ye, se malèrèz nou ye, yo di nou p ap pran mo malèrèz la nan men yo, depeche yo kou mèt Janjak, sinon. Yo pap janm gen nouvèl dam sa ankò. Mwen kwè dam nan te. Fò nou rete nou menm trè pridan tou a vag enfòmasyon ki ap sikile sou rezo sosyo paske gen moun k ap fè yo a desen pou kreye lapè. Sa pa vle di ke pou nou pa gen kidnapin nan, nou rekonèt li byen reyèl. Non, men ka m sot bay la la, se yon ka konfime. Gen de moun, de pwòch. Ok, dakò. E lapolis rekonèt gen ogmantasyon de ka yo, òganizasyon dwa moun yo, yo pale de sa, men E koulye an, sa popilasyon ap tann, se aksyon. Se aksyon, se pa ke lapolis rekonèt, lapolis pa la pou rekonèt, lapolis la pou laji sistèm de sekirite peyi a, la pou pote yon repons a yon sitiyasyon sa kote pèsonn moun pa epanye, nou di sa deja, e jodi a, kèlkeswa moun k ap soti nan lari, li fè egzèsis sa pou l di, èske m ap retounen? E a defo de responsabilite ki pa pran nan nivo sekirite a, nou menm kòm sitwayen, fòk nou pran de prekosyon, fòk nou genyen de konpòteman pou nou pwoteje tèt nou. Pa egzanp, yo mande nou lè nou nan machin, fò n pa distrè, fò n pa rete nan telefòn, e li enpòtan pou n kontwole tou lè de retwovizè yo, pou n gade tout mouvman ki ap fèt otou de nou, epi sispann pale. Pridans avèk apèl noktirn yo. Men ki kòb nou genyen, men nou ta pral labank, nou pral fè yon kay, nou gon chantye, chanje konpòtman nou gon chantye tèl kote. Donk sa yo se de prekosyon nou menm pou nou pran. Se sekirite nou nan kad kidnapin nan, fenomèn kidnapin nan, se nou menm dabò. Nou menm dabò. Se trè byen. An se prèske menm tan avèk Sidney, frè Salomon Sidney, ki mouri, ki mouri nan fason vrèman dwòl. Donk gen yon lè ou lakay ou, gen yon moun ki rele w, ki mande w pou w sòti, fò w reflechi mil e mil fwa. E ou pa oblije sòti. Donk se yon ka parèy, donk nan temwayaj yo. Nou aprann tou nan Kap Ayisyen. Bon, Curtis Emma, ou vrèman pa disponib. 2 moun sa yo ki t ap sòti aletranje e ki mouri avèk bal, se sou wout nasyonal 1 nan nivo Vètyè, anfas Nazarèt Bazar. Viktim yo se Claudette Prévil e Thomas Lauzier, se sa Gérard Maxineau fè nou konnen. Donk 2 moun sa yo ki apèn desann yon bis, ki sòti Pòtoprens epi bandi parèt sou moto li tiye yo. Wi, se ka sa nou t ap pale talè la, se prèske menm ka sa e ki poko menm, ki tou frèch nan memwa dyaspora, koup sa ki te Kanaran, ki yo menm pastè lan ansanm avèk madanm li, donk ou wè jan yo mouri. Donk tout sa yo, y ap kreye psikoz lakay dyaspora ki yo menm te vle vini wè peyi yo, wè fanmi yo, e poukwa pa vin pase vye jou yo. Wi, sitou nan peryòd nou ye la, se ete, men se okazyon tou kote gen anpil fèt patwonal, e atravè peyi a, e tousuit aprè nou pral debouche sou fèt de fen dane yo, e nou kwè ke sitiyasyon sa a pa ankouraje Ayisyen ki ap viv aletranje yo rantre. Nou t ap pale de kidnapin nan, men paralèlman a kidnapin nan genyen zak kriminalite yo ki ogmante. Nou pale de koup sa ki t ap viv aletranje e ki te ann Ayiti, yo t ap fè preparasyon pou yo vin viv nan peyi yo. Men n ap raple kèlke zak sasinay ki rive nan dènye jou sa yo. Genyen Johanne Laguerre, nou te pale de li, jèn etidyant sa, 29 lane, li mouri asasinen, se te 25 septanm, e 2 jou aprè, 27 septanm, se pral pastè sa, Ketan Jean Philippe ak madanm ni, koup sa, nou fè mansyon de li, ki mouri lakay yo, asasinen nan Onavil. E nan dat premye oktòb 2020, nou ta pral jwenn ka sa ki konsène polisye sa, madanm ni te pase la, se Michel Marc Guéry ki mouri asasinen anba lavil la, e 5 jou aprè, swa nan dat 6 oktòb, se ta pral zak sasinay sou enspektè divizyonè Agenio Verrier ki afekte nan komisarya Omega nan Kafou. Misye te pèdi lavi l nan Fontamara 43 e 7 oktòb ki sot pase a, genyen Bòs Jetro, pwopriyetè Image Club ki mouri sasinen devan lakay li nan Kafoufèy, pou n site sa yo sèlman. Bon, sa pwobableman fanmi yo fè n konnen, e san konte sa yo, yo pa gen detay sou yo, yo pa gen enfòmasyon sou yo, paske de tanzantan, gen dè anons k ap fèt nan radyo, si w rankontre tèl jèn gason, rele nan tèl nimewo.